Pèp Bondye a, Bondye beni w. Pèp sove a, Bondye beni w. Maten an nou santi nou kontan, nou pa bò sit ansanm avè w. Se lakay Bondye ki gen sa. Oubyen kote w ye a, lakay Bondye gen bèl moun. Pa panse gon kote w ka bèl ke jan ke kote w ye a. Si w gon moun ki ba w yon manti ki di w ka bèl plis ke kote w ye a yon lòt kote, ou mèt di li manti. Bondye beni w. Bondye beni w. Nou tande non an, non an se frè w Christin. Nou soti di kote de Kotyoplim. Maten an nou pa t espere nan maryaj non, men a parapò zanmi nou Ebè. Zanmi nou Ebè ki pèmèt nou la a. Menm lè nenpòt jan sa ye, moto a an pàn avèk nou. Men se pa kay bòkò n ta prale, kay Bondye n t ap vini. Nou pa egrèt moto a an pàn, nou pa egrèt nou la a, nou leve pàn nan, nou rive kanmenm. E lè n rive a, e pa lè a n t ap rive, pase pàn moto a ki ba nou blokis nan wout. Nou twouble nan wout la, men nou t ap vin kay Bondye, nou rive kanmenm. Alè, si n ta pral yon lòt kote, nou te ka gen kontraryete, men lakay Bondye n ap vini. Nenpòt jan sa ye, menm ke n te vini apye, nou te vini atèt, Bondye t ap mennen nou vini kanmenm. Nou kontan avè w maten an. Nou santi nou byen. La a, menm lè ou ta wè nou nenpòt kote, tire foto nou, egzote nou nan nenpòt sa w ta wè nou. Nou vle sèvi Bondye. Pa gen bak pou nou. Olye Bondye ta wè nou gen yon espri bak, pito l pran nou avan lè nou. Nou vle sèvi Bondye. Bondye beni w. Bondye beni w. Nou kontan avè w maten an. Ebè se moun lakay nou. Menm lè w te wè l avè w isi a la a, kèlkeswa kote ou wè l, wè Ebè ou wè nou, wè nou, wè Ebè, e menm nou menm nan. Nou kontan l te envite w maten an. E nou ap answit akonpanye yon sèvitè, n ap pase l pou l salye w. Bondye beni w. Rete lakay Bondye. Pèp sove, ann kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ann kriye Bondye w fidèl. Bondye w fidèl. Mwen di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou mizèrikòd li, pou gras li, favè l. Jouk nou menm tou nou ka gen mikwo nan men nou. E m kontan pou travay k ap fèt pa bò isi. M swete nou bon kouraj. Kouraj nan Bondye, pa gen lòt kote ankò ou kapab byen ke kote w ye a. Bagay yo pa osi fasil lè w fin marye, ou ka rankontre difikilte, men toujou rete nan lapriyè. Se konsèy pa m pou ou. M fenk konpli yon ane la tou ke nou marye, nou se frè w Samuel Pierre. E Dye fè nou kado 4 pitit ansanm a madanm nou. Nou vle rete nan levanjil, pa gen lòt kote ankò ke nou vle rete. Ke Bondye beni w. Wi, nou kontan, nou tande temwanyaj zanmi m, frè mwen yo, k ap fè efò dan le Senyè. Nou kwè Bondye ap kenbe yo sou wout sali a. E pou Bondye toujou ba yo langaj chak kote yo rive, yo kapab felisite non Bondye li bon. An menm tan, n ap avanse toujou. Nou gen pastè nou, frè Eli, k ap pase devan pou salye legliz pou nou a la glwa di Senyè. N aplodi. Bondye beni nou. E a su nombre. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou li, pou sa l fè pou nou e pou tout sa l ap kontinye fè pou nou. E jan pastè a sot di a, nou se frè Elia, gras a Dye, n ap dirije yon legliz nan Ramon Santana. Se legliz Batis de Jezi Kris nan Ramon Santana. Amèn. E nou kontan pou nou kapab la ansanm avèk nou. E maten an, nou mache avèk madanm nou, e ka sèlman fè yon ti kanpe e nou kapab wè l. Ke Bondye beni. Ok, mèsi. Pastè pa pran anpil tan, paske l wè lè a ap vòltije nan men nou. E fò nou kapab pran ti ayele sou kote a, paske m wè chalè a frape trè fò anndan. E san pèdi tan, n ap pase frè Eber kapab salye pou nou, l p ap pran anpil, l ap pran sèlman moso nan yon minit pou l salye legliz a la glwa di Senyè. Ann aplodi l mwen, silvouplè. Frè Eber. Legliz Bondye beni nou. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Se gras a ou Senyè. Bondye beni nou. E jodi a m kontan anpil dèske m pami moun sove. Paske se nan Bondye ki gen lavi. Se nan Bondye ki gen jwa. Paske si nou pa t nan Bondye jodi a, nou te gen dwa pa t la. Men Bondye fè nou gras, nou la. Nou di Bondye mèsi pou sa. E paske, e gade valè moun ki la, gade kòman nou bèl. Paske se nan Bondye nou kapab bèl. Bondye beni nou. Yon moun ki pa nan Jezi, ou pèdi anpil bagay. Yon moun ki pa nan Jezi, pase w ap bwè tafya, w ap woule nan kafou. Men Bondye fè nou gras, Bondye mete nou pami moun sove. Bondye beni nou. Si yon moun pa nan Jezi, ou pèdi anpil bagay nan lavi w. M ap ankouraje nou. Piga nou pèdi konfyans nan Bondye. E an nou avanse pi devan. Pa gade dèyè paske e Bondye p ap fè kòmansman, fen se lafen. Bondye beni nou. E jodi a m kontan wè chak moun ki la jodi a lakay Bondye. E mwen felisite nou lakay Bondye paske mwen santi ke gen lavi e bò kote nou. Bondye beni nou. An nou kenbe la, kenbe fèm nan non Jezi. E konsa n ap gen rekonpans nou kanmenm. Ke Bondye beni nou. Amen. E nou di Bondye mèsi yon dezyèm fwa, se yon sèvitè Bondye ki te ansanm avèk nou la. Men malgre li vin rete nan bouk Lanmò Santàn, men li toujou kenbe travay li, li toujou ap konekte nan Bondye. E nou mande pou Bondye toujou kenbe l sou wout sali a, pou l toujou ba l yon grenn pawòl pou li kapab chak kote li rive nan asanble yo pou l di Bondye bon. Yon dezyèm fwa, lapè Bondye avè w. Nou fè plas avèk sèvant non a la glwa di Senyè. Legliz Bondye beni w. Gras e favè Senyè a vin fè limpieza, moun k ap mete dan, moun k ap plonbe. Yon gran salitasyon ak nou tout pèp Bondye vivan an. M ap pwofite envite nou tout, moun nan zòn lan, nan yon gran aktivite sou sante bouch nou. Kote n ap ofri nou plizyè sèvis tankou konsiltasyon 300 pesos, netwayaj dantè, limpieza, an espanyòl, 1000 pesos, plonbe dan ki genyen twou, 500 pesos, rache dan, 1000 pesos, mete dan tou, 1000 pesos. Se samdi k ap 13 septanm a 8 è pou rive 5 è nan aprèmidi. M wè ke gen plizyè legliz ki envite isi an, ke ou menm ou kapab fè mesaj la pase nan legliz pa w, ke gen yon aktivite 13 septanm k ap fèt pa bò isi, e ke w kapab jwenn avèk pastè Konpa e pou kapab fè swit nesesè yo. Mwen renmen n nan lanmou Senyè a, pa bliye Jezi ap toujou retounen. Bòn vi a demen. Yon dezyèm fwa, lapè Bondye avèk nou. Mwen felisite legliz Adilan. E nou tou pale avèk moun ki nan kizin yo. Di yo mèsi, moun zòn nan yo, tout sa ki te pote yon galon dlo, ki pote yon ti kout bwa, ki ankouraje travay la. Ke mwen di Bondye mete benediksyon an abondans sou tout moun ki mete men, e tout sa k poko mete men, pou Bondye kontinye mache sou ou, sou lavi yo, pou l mete nan men yo, lè fèt la, lè travay yo ap fèt, pou yo toujou la ansanm avèk nou. Se sa m te gen sou kè m pou m te di nou, nou pral pase avèk sèvant la k ap tèmine pou nou, a la glwa di Senyè. Nou kontan pou nou salye ou nan Radio Unité. Radio Unité se radyo pa w la menm. Nou salye w nan non Jezi. Nou nan anba tè, nan Tilano Dos, legliz Asanble de Dye Layèl. Radio Unité se radyo pa w la. Nou salye w, se direktè Michael Saint Louis depi Tilano Dos, se yon batey an Repiblik Dominikèn. Radio Unité avèk nou nan fèt legliz Assemblée de Dieu Layèl. Bondye beni w tout zanmi nou yo, gras Senyè a kouvri w.